Mwen konnen gen anpil nan nou ki pèdi kat travay nou nan moman sa a. Pi bon opsyon ke w genyen se kreye yon LLC, Limited Liability Company. Se yon tip de biznis ou ka kreye ki ka pèmèt ou vann sèvis ou san ou pa bezwen ni sosyal ni kat travay. Kategori moun sa yo m ap pale la, jeneralman sou kat sosyal yo, li make Valid for work only. Sa vle di se sèlman travay ou ka travay avèk sosyal sa, e anplis de sa, ou p ap ka ranpli taks avèk li nan fen ane a. Petèt ou pa t konnen sa, men ou kapab aplike gratis pou yon ITIN number ki kapab ranpli menm wòl la si se yon biznis ou genyen. Ann di ke w gen yon sèvis ou ka rann, ou konn fè cheve, ou konn fè makeup, sa se yon sèvis ou ka rann. Ou ka fè personal fitness, si ou konn fè cleaning, ou kapab fè yon sèvis konsa. Gen moun ki bon nan jere rezo sosyo, ou ka fè social media manager ak anpil lòt ankò. Lè w fin kreye biznis la, ou ka toujou travay ladan l, se biznis ou, men ou p ap ka resevwa yon salè paske li ilegal. W ap bezwen angaje yon lòt moun pou travay nan biznis la, e lè biznis la jenere revni ki ale sou kont biznis la nan moman sa a, w ap ka itilize lajan sa a. Si ou ta renmen plis apui pou w kapab konnen kijan pou w kòmanse, pa neglije kite yon kòmantè avèk non ak nimewo telefòn ou, yon manm nan ekip la ap twò kontan kontakte ou. Si w pa vle fè l nan kòmantè a, voye yon tèks nan nimewo ki afiche nan fen videyo a. Ou pa bezwen pè fè sa non, konsiltasyon an gratis. Si videyo sa pa enterese w, ou panse gen yon lòt moun ki ka bezwen gen enfòmasyon sa, pa neglije pataje l avè l. Epi swiv nou sou Facebook, Instagram, YouTube ak TikTok, konsa chak fwa nou pataje ti videyo sou kijan pou mete lòd nan finans pèsonèl ou, w ap toujou resevwa yo.